Ou gen aksè pou sove yonn nan 2 moun sa yo. NG Mix, Tony Mix. NG Mix tonbe, m pran Tony. Oh! Waw! M ap sove Tony, m kite NG Mix anba. Gen anpil moun ki t ap tann repons la. Gen anpil moun ki panse kòmsi ou pral jete Tony. E sa fè m bat bravo pou ou la. M pa ka jete Tony, ba e natirèlman e Tony, m pi renmen Tony ke NG Mix bro. Non, m di w gen anpil moun, kòmsi gen moun k ap fè kòmantè, kòmsi ki te panse ou t ap jete Tony. Pa rapò de bif ou menm avèk Tony an. Waw. Non monchè, Tony, Tony. Nan ki NG Mix m te ye monchè? Ok. E n ap kontinye? Tony. Touche à Tony tout. nòmal. Tony 10 fwa. Touche à tout. Ok. Touche à tout. Depi m Tony Mix, m te sot yon pwojè, Tony Mix te fè yon tweet, yon mizik m te fè ki te rele, ah, m bliye non li, man. Yon dènye mizik m te, yon avan dènye mizik m te soti avan albòm nan. Misye te fè yon tweet, misye te di, e sa se yon son cha, nèg yo ap imite chalen bato, bagay, chalen bato bò katedral, yon bagay konsa. So mwen menm ou konnen de tanperaman, depi nèg la tire sou mwen, m ap tire sou ou. So e sa ye men, se te yon tweet misye te fè sou mizik m ekri, m te fè, m te soti, epi li te fè yon tweet konsa, epi m remèt li li. M di l men, M pa menm sonje sa m te di l, e kounye a nou li chak ap fè tweet pa l, ap fè tweet pa l. Men lojikman an kòmsi, e pa yon nèg kòmsi m gen yon pwoblèm avè l, si m rankontre avè l la m pral bif. Se yon nèg ki pale yon bagay de mizik mwen ke m pa renmen epi m frape l. Ok, ok. Men mwen m pa konnen m gen anyen avèk nèg la tou aprè so. Depi w di m, depi w fè m yon bagay m remèt li. M dakò avè w. M bon mwen. Non, jiskaprezan w ap byen pase la. Yeah, m bon.